Moun k ap krache san, epitou moun k ap bay san nan nen, sa nou rele epistazi nan lang medikal yo. Jodi a nou pral pote yon solisyon pou ou nan remèd natirèl. E non sèlman sa, nou pral di w kisa ki koz e moun nan swa ap krache san oubyen ap bay san nan nen. Byenvini nan nouvo videyo sa pou jodi a. Mwen kontan pou m kapab ansanm avèk ou. Yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè nenpòt kote w ap tande. Pa bliye, si w renmen ide n ap pataje avèk ou a, ou ka toujou kite yon like. Ou kapab toujou pataje l avèk lòt zanmi w e envite yo tou pou yo ka vini abòne sou platfòm sa avèk nou. Epistazi oubyen moun k ap bay san nan nen oubyen nen moun k ap senyen san l pa menm konnen pou ki rezon l ap senyen, ebyen se yon fenomèn ki pase lakay moun nan kote ke san ap soti nan twou nen. Pafwa li konn fèt inilateral. Inilateral la se lè pa egzanp li pase nan yon sèl twou nen, nou wè san ap soti nan yon sèl twou nen, sa se inilateral. Men lè se nan tou lè de twou nen yo, yo rele l bilateral nan langaj medikal la. Donk, kisa ki konn koz sa pafwa? Gen anpil bagay ki ka koz sa. Ki ka koz moun ap bay san nan nen. Si l pa te pran yon chòk, swa l pa te frape nan tèt. E li kapab yon moun ki gen yon tansyon, pa egzanp, tansyon an, li frape moun sa a laj mir, a laj adilt, e moun ki gen gwo laj yo, lè yo gen tansyon k ap fini avèk yo, gon tansyon ki pou frape moun nan, l ap fè yo bay san nan nen. Gen moun tou, yo bay san nan nen, se akoz ke yo gen yon enfeksyon nan aparèy respiratwa yo. Espesyalman pou moun ki gen enfeksyon nan poumon, enfeksyon nan lestomak. Donk sa kapab pèmèt ke moun sa li menm li bay san nan nen a yon moman done. Men konsa tou, gen moun ki konn bay san nan nen, se yon timè k ap grandi nan sèvo li, nan tèt li. Epi tanzantan, li oblije ap bay san. Pafwa gen moun tou, san yo bay la, se paske yo fè move san, yo fache. Oubyen yo pran yon sezisman, epi pandan yo menm y ap fè kout san, epi san an tou soti nan twou nen yo yon fwa. Donk, gen moun tou, pafwa se lè l ekspoze twòp nan solèy, li fè twòp tan nan solèy epi li vin ap bay san nan nen. Konsa tou gen moun tou, se tanperati a ki konn tèlman twò wo, e li pa ka respire, epi li vin ap ba l san nan nen. E gen moun tou, pafwa, yo konn gon ti bouton anndan twou nen an, epi y ap grate l, grate l, grate l, grate l, epi li oblije, li ap bay anpil san. Donk, si w t ap tande byen avèk anpil atansyon, si w te konn gen nen senyen, m panse w ap gentan wè ke sa se yonn nan karakteristik ki kapab rive w, w ap wè yonn nan koz yo, ou ka gen yonn nan yo kanmenm. E se de menm pou tou pou yon moun ki ap krache san, m panse nan yon lòt videyo, m ap vini avèk yon lòt remèd pou nou, e m ap vini avèk tout lòt koz ki kapab pèmèt ke yon moun ap krache san. Donk, pou nou pa fè videyo a tèlman twò long, n ap sèlman ba w kisa w dwe fè pou w batay kont nen senyen an. Nen senyen an li menm, nòmalman, e li mande lè, pa egzanp, nen w ap senyen konsa, premye bagay ou fè, ou pa dwe antre anyen nan twou nen an pou al nwi nen w. Tankou nou wè moun konn antre aplikatè, non, se yon danje li ye. Ou ka mete abse sou klou. Ou ka fè bagay la vin egzajere nan kò w. Li ka tounen, li vin pi grav, jiskaske se lopital w ale, e menm arive e fè operasyon. Donk, pa mete anyen, pa antre anyen ladan l, pa pran ankenn twal antre anndan l, pa fè anyen. E sa ki enpòtan an, se ke lè pa egzanp nen w ap bay san konsa, e ou pa dwe twò pran tèt ou, paske gen moun nou konn tande k ap bay moun yo konsèy, yo di moun yo pou yo mete tèt yo, kase tèt yo anlè, epi kite nen an ap gade anlè. Non, pa fè l konsa, paske san an ka gaye nan sèvo tou. E sa ki enpòtan an, se ke ou kapab pran yon ti dlo, ou mete yon ti dlo chofe, ou pran yon sèvyèt, epi ou pran dlo a nan mezi ou kapab, epi ou pran, ou bouche twou nen w ansanm avèk li, epi ou fè yon ti rale l. Ou fè yon ti rale l tankou se te yon, kòman m te kapab di sa, tankou se yon mentòl w ap rale, epi ou pran l, w ap siye l, w ap siye l trè, trè, trè pezib, pa ale twò fò, pa ale twò fò, epi si w kapab, pandan w ap siye l la, epi ou kapab fè yon ti antre sèvyèt la pa anndan, epi pa fè gran efò. E si w kapab tou, e mouche tou. Tout moun konn sa vle di mouche. Mouche, mouche nen w nan sèvyèt la, ok? Pou tout san an, li menm pou li ka evakye, sa k te anndan pou li ka evakye sòti pa deyò. Epi siye l, epi chita yon kote ki pèzib, ki trankil, pou pa boulvèse kò w, pou pa ba kò w okenn danje. Dènye konsèy nan kote ke nen w ap bay san, nou pa konseye w lage alkòl anndan l, men pito pran yon bout sitwon, yon ti gout nan de twou nen yo, epi pa fè sa, epi mouche, epi pran yon sèvyèt, siye l, epi rete trankil, chita, epi w ap wè ke san li menm l ap rive, l ap koupe, l ap koupe. Men si tout fwa tou, se yon timè moun nan genyen, l ap mande pou moun sa al lopital. L ap mande pou moun sa al lopital pou al fè yon swivi. E si tout fwa tou se tansyon moun sa ki monte tou, l ap mande pou l al lopital egalman. Men si tout fwa se yonn nan lòt koz yo nou te di w yo ki kapab pase, ou mèt fè sa, ebyen w ap san pwoblèm e san ap rive koupe e ou p ap gen okenn pwoblèm pou w kapab fonksyone nòmalman. Pou krache a, n ap, si tout fwa ou enterese ou ta vle konnen ki remèd ki bon pou moun lè l ap krache san e kisa k koz sa, ou kapab sigjere sa nan kòmantè yo e n ap wè. E si tout fwa ou enterese epi n ap fè, n ap kite yon lòt videyo pou n kapab fè sa pou ou. E nou swete ke videyo sa a li te vrèman itil ou. Mèsi paske w t ap asiste avèk nou. Mèsi, babay, a la pwochèn.